E ou chèf? Mwen. M p ap ka pale w kounya non, m ap rele w, m ap rele w dèyè. Di Jezi rele m. Lè l vini m a byen ba l yon ti plezi. Wa prale menm. Bon, apa se te fanm wi. Taina m ap dekonpoze sou ou. Ou ta pale. Woy! Pitanm nan! Kòman deyò a? Deyò ki kote? Ebyen ou se yon bon pitit. Kòman manman w rele menm? Alo. Sa k gen la pitit? Oh, ban m zen an non pitit, ban m zen an. Sa k pase? Vanessa ak Sandro? Ki Sandro? Hey, gen zen. Gen zen. Kisa? Vanessa ak Sandro rantre nan otèl. Nan ki otèl li ye la ou ka di m? Enben. Hey, moun sa ap byen pase. Men zen. Enben, kite yo enjoy yo non. Eh, dakò. Dakò. Bye. Ki bagay sa? Men sa Sandro ap rantre nan yon otèl, m pa jwenn avè l. M ap fè l kite bouzen jodi. Pou dat sa yo poko vini toujou. Sa m ta fè la ok. M pa vle se ak ti blòdè yo kwaze nan wout la epi yo fè m chwazi ap fè konkou sa la. Alo manmi. Ah cheri sa w ap fè la pou dat sa m ap tann ou ou pa janm vini. Men pou dat sa bebe. Wi ok pa gen pwoblèm. Mache pi vit paske kè m on ti jan ap manje m la. Wi ok sa va pa gen pwoblèm. Dakò m ap tann ou bebe. Ok. Waw! Waw bebe pa san cheri oh. Se pa fòt mwen, konnen fòm te fè kòm bèl, pou te ka yon lavi modèl. Mon chéri, ou te gentan pran san anpil la. Se pa fòt mwen cheri. Bon, ase bon. Cheri, m pa ba w manti, depi talè a m santi m pa alèz paske m ap fè doub kalkil. E pou m di w byen. Ah, si son bagay konsa mesye, on nèg se sere fanm ou di. E nèg sa yo se kraze fwaye sèlman nèg sa yo fè papa. M gentan fè doub kalkil mande èske se pa kèk blòdè w pral fè make nan lari a paske m remake vrèman ou konnen m ti jan pè, m ti jan santi m pa alèz paske nèg yo twò jènjan deyò a. Non, mwen se jis ou konnen fò m te fè kò m bèl, m te ka wè madanm mwen bèl, lè fin anplis ou konnen mesye yo tèlman rele m deyò a. Waw, men sa bloke kè m nèt la. M pa ta lage konsa. Pa enkyete w. Se vre m fè pita men kanmenm m rive. Bon, kanmenm, m satisfè kanmenm. Paske prezans ou te enpòtan. Je t'aime. Bebe, m pap ba w manti. Si tout fwa w ta kwaze ansanm avè m sou wout la, m ta akonpanye ansanm avèk yon pati ti mesye, se sa m ta di w, menm kanpe w pa kanpe salye. Pa enkyete w bebe. Paske m gen yon pakèt ti mesye nan baz la, yo tèlman jènjan, yo tèlman yon fason, m te ka di se tankou se lougawou nèg sa yo. Mezanmi, sa w gen w gentan kriye la? Men se nòmal paske nèg sa yo m twò pè yo, ou twò bèl cheri pou m ta va pèdi w. Pa enkyete w, mennaj ou love ou epi m pap twò pran pèsòn. Ou se sa cheri? M sur. Waw. M pap ba w manti cheri, depi kilè w konnen m pèdi tèt mwen? E depi lè ke m te wè w foto sou telefòn ou te voye pou mwen sou tòch la, m pap ba w manti, depi lè sa, m vrèman santi m pa alèz, m vrèman santi m pa bon. Crazy. Ah bebe, m pap ba w manti. Sa fouke m anpil anpil. Sitou, m ap remake jan ke w te kanpe vrèman, jan ke w te voye foto, jan ke postè a te ye a, m p ap ba w manti, te gen bagay la. Ou vle di m bon jan fanm? Pou mwen, m p ap ba w manti, m pa kwè m ap janm rankontre yon fanm ki resan tankou w ankò ditou. Mèsi cheri. Waw, men kote w te ye depi dat sa? Epi avèk mwen menm m p ap ba w manti. Ou pa santi bon non. Bon, jounen ki pral fèt la, se yon jounen tèt chaje cheri. Se vre papi? Wi. E m p ap ba w manti, m t ap renmen se ou menm ki ban m pi bon plezi a, pi bèl plezi. Pa enkyete w cheri, mennaj ou ap tèlman viv nan jounen sa. Pa enkyete w. M ta renmen wè sa. M ap la. Paske ti blòdè ou an ti jan tchak. Pa akonpanye lòt moun non avè mwen. Cheri, pa di bagay konsa. E m p ap ba w manti, menm pipi m pipi, menm pipi w pipi, fò m la bò kote w. Paske m pa vle yo vòlè w. Waw, m santi m byen, m santi m anfòm. Kòman w ye bby? Mwen byen bby, e ou menm? Ah, m pa tèlman anfòm. Sa k pase cheri? Ah, m santi m bouke cheri ap gade nan lari, pale kay zanmi. Bagay sa yo kòmanse fatige m. E vre cheri? Wi, fatige m anpil, m santi m pa byen avè w. E kòman sa w panse? Bon, jan m wè sa ye a, genlè m pral lakay ou, m pral prezante pou ou. Kisa pou m fè? Ou pral lakay mwen? Wi. Men cheri, ou konnen si w al lakay mwen, yo pral mande maryaj. Bon, pou mwen menm cheri, menm lè yo mande m maryaj, menm lè yo mande m maryaj, m marye. Antouka, kòm sa w panse fè a, m ap asepte paske m renmen w tou. Epi gon bagay m te bliye di w cheri. M fenk jwenn yon ti travay la. Oh, vrèman cheri? Wi. M fenk jwenn ti travay sa la. E apre sa w panse fè? Jis pou n, m panse si yo, kanmenm y ap mande m maryaj. Depi m prezante y ap yon ti tan, yo pral mete pase granmoun yo se konsa yo ye, ou konprann? Men cheri, anba mande sa kòm ou di ou pral marye avè m men ou konnen ou fenk jwenn travay la, ou poko gen lajan. Bon. E kòman sa pral fèt menm, kòman sa pral dewoule? Cheri se planifikasyon tout bagay ye. Ou konprann? Si m fenk jwenn travay la, nou pral planifye pou n marye. Paske se pa yon bagay grandyoz nou pral fè. Èske ou konprann sa m di w lan? Se jis se madanm mwen m anvi legalize pou m alèz avè l. Ou konprann sa m di w lan? Se sa. Mwen dakò, pa gen pwoblèm. Mwen dakò cheri. Sa vle di konsa menm yon ti demann pou mwen ti. Ah cheri, sa w ap fè konsa cheri? Pa gen bagay sa. Ou konnen ou ni nèg ou renmen w, e ou konnen nou jèn jan, ou konprann? M ta swete sa. Antouka, m ap tann. Pa gen pwoblèm non cheri. Ah, bon manje. Yon sòs bagay ka ranje sèlman pou manje. Pou sa w sot fè m anndan an? Kote se sa m ta sonje pou m boujonnen? Li te bon. Oh, anpil. Oh, enkwayab. Kilè n ap pran yon ti bagay konsa ankò? Lè w vle m toujou la. Oh, mezanmi, m pa panse si w te konsa non. Mezanmi. Ay. M pa konprann, gade yon tenten, sa w ap fè la san do w? E ou Vanessa, gade m nan je, sa w ap fè la? Ou wè m kanpe w ap mande sa m ap fè. Ou wè w kanpe la se yon otèl li ye wi, avèk nèg mwen ap mwen ap. Men yon otèl ou wè m kanpe bon otèl ou wè m ap sòti anndan. Bon, m pa ap sòti, sa w sòti w ap ranje chemiz mare m ap di oh. Ebyen m pa ka ranje l pou li? Sandro, bon men sa w ap fè la m mande w, kisa w ap fè la? Son sèvis m ap rann. Son sèvis w ap rann? Moun nan mande m sèvis la, m rann sèvis la. Moun nan mande sèvis la, ou rann li sèvis la. Pale avè m non ou menm. An talè, ankò gen mennaj ou. M gen mennaj mwen kòman? Ou wè m pa gen, ou ta lage sa nan men m mechan, mechan. W ap kraze w pou sa w di a. Kòman w ap kraze w pou sa w di a? Li la, oh! M ta tann mwen rive jou. M ta tann ou rive jou. M ta tann ou rive jou. Kisa, m pa konprann bagay sa. Sandro ale ti m pa. A bon, ann ale. Enben Sandro ale. M pa konprann ou yon moun avè m. E pa di ann ale. W avèk nèg mwen, m vin pa w ak nèg mwen, w vin di nèg mwen ann ale. Enben al avè l. Cheri, m pa nan anpil pawòl anpil sa m te gentan fin pran m pran. W ap jwenn avè m tande, w ap jwenn avè m tande. M p ap ba w kontak ou nan lari tande. W ap jwenn avè m. E ou menm, pale avè m. Ou pa konnen w pa moun. Pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m. Ou pa bezwen fè sa cheri. Silteplè. Silteplè kisa? N ale kote? N ale cheri. Ou pa di, ou pa janm, ki kò w di bagay konsa? Gade epi pa janm pale ak moun tande. Ludwige! Ludwige! Sa w fè la? Kalòt, mesye. Se fanm m pi renmen, wi, fanm mwen. Sa m pral fè la? M ap jere sa. M toujou jere tout bagay, m ap jere sa kanmenm. Pase mwen m tou devan twou an wi. Se pa vini m ap vini ankò, sa ale m ap prale. Men sa se 10 pyès li ye. W ap chanje anba kote Mansimili an achte 2 bout kleren pou mwen e. Taïna m ap dekonpoze sou ou. Ou t ap pale ak ti gason. Wouyy! Mezanmi, bay vòlè! Bay vòlè! Cheri, jan w demontre m ou renmen m la, ou kwè si m nan kay w ap demontre w renmen m konsa? Oh, sa w ap di konsa cheri? M renmen w anpil bebe. Wi, sa pap janm fèt non cheri. Ou konn mwen renmen w. Bon m pa konnen, bon wè se mwen ki mande maryaj la. Oh, vrèman cheri? Wi. Ou konnen cheri. W ap toujou rete madanm mwen. Bay vòlè! Bare vòlè lougawou! Bare! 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 Woy! Taïna vini! Men Taïna! Sa w pran la mwen la? Taïna vini! Tèt ou manke fè sou fanm an rete la wi. Ki sa kote vòlè ou ya? Men Taïna, men lougawou a. Non. Nou pa anba disponib la non. Paske si ou wè mwen manke bloke la, se bon. Taïna ou fè ti ou fè ti tanti. Tout estera sa tanti. Fanmi, kòman ou fè vin kote w pase? Bon, se kouri m kouri. Souf la. E, e, si a ou pa jwenn yon ti dlo m ta bwè la. Paske souvan mwen manke kanpe la. Santi ki t ap fè sa, e santi. Poukisa, ou vòlè men poukisa w ap rele mwen vòlè? Men dat ou pa isi, bon, ou fè sanblan vòlè a vre wi. Dat ou pa isi, w ap rantre nan kay la, m pa konnen. San deyò m te mete w, konnya la ou vini, ou pa al avèti mwen. M sonje nou, m pa ka rete. Mezanmi, chita non, chita, chita, chita. Nou vini, nou vini isi non. Sa gen manman? Ah, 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 Silia. Eh, on Silia, mezanmi, kè ay pa bon. On Silia se yon vye kè zaboka i gen konnya la, bon, ta, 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 gade, Sa gen manman? Kote m ta pral jwenn zaboka pou m Lougawou a sot kote l soti, li vin fè manman m pè la. Men se ou tou wi. Se ou wi. Pran ti dlo pou mwen, pran ti dlo, pran ti dlo pou mwen. Gade, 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 gade nan kisa wi, tout sa Silia vre se menm bagay la, se Taïna ki koz wi. Wouyy! Ki koz papa? Ou toujou ap banm tò, ou toujou ap ba tò. Non, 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 bon konnya la. Kè a Silia pa menm bon tankou son vye zaboka pouri, manke kanpe mwen menm menm, se anba chèz la. Non peyi ou ensekirite ou pa konnen, m gentan kouri m konn son vòlò vre, m rantre anba chèz la, nou pa menm gen anyen nan kay la. On ti kafe m te gen, m te vann sa deja, si son vòlò vre pou m ta bay li. Gade nan kisa w manke mete m. Silia manke, kè manke rete la. Tout sak, sak, sak anlè kò sa ou menm. Bon men Silia kanpe la li pa ka pale. Bon, vini non Silia, avanse, avanse, paske m pa konn nan ki kontèks, èske se mete yo mete eta, e pa sa. Bon gade, bon sa l fè, gade. Bon, e, atche, e, fò nou pa, e, non, e, pran kò, Silia. Bon. Enben, li fou wi. Se pa se galon dlo a, se yon ti ma dlo Silia di, li vide nan fèy bèk la epi li kouri dèyè a, se jis. Santi, epi w gwode m di w pou pran pou pote yon ti dlo pou mwen. Non, men se yon boukan dife ou ye, konnya la li pran galon dlo a, li vin tenyen w. E sezi m sezi konsa wi. Non men se sa m ta di, se yon boukan dife ou ye, li pran galon dlo a epi li tenyen w. E, e, Silia, an nou, mezanmi, an nou pale non Silia, bon bagay sa, fò nou pale pou m konnen nan ki kontèks. Mezanmi! Paske, esplike mwen non Taïna, se nan ki kontèks ou rive la paske. Bon papa, mwen m sonje nou, m pa ka rete. Fò di, fò di papa m nan ki kontèks ou rive la. Nan ki kontèks m rive? Ki kontèks sa? Ou sou moun! Fò di m nan ki kontèks. Ou sou moun! M pa kwè ti tan m gentan fè la. Non, nan ki kontèks vrèman? Papa m sonje w ake manman m pa ka rete. Men ou menm tou ou pa ka di ou pa sonje m. Gade kòman ou piti menm manje ou pa ka manje tèlman w ap panse ak Men kounye a w ap. W ap vèk chyen ou. Ou di gade kòman m piti, m pa jwenn manje pou manje, si lè ou pa ban m manje. Papa, m pa di w pa jwenn manje non. Ou di gade kòman m chèch. Ou pa ka manje paske w sonje m. E sa m di, m pa di w pa ka manje. Men se pa sèl ou m gen non kòm pitan m. Dayè ou te nan kay la, ou levake, ou pa gen bon, ou pa gen bòn aviyasyon avè w, avèk Chilia. M te oblije m pran yon desizyon, m di, m p ap kite w, m vòltije w andeyò, nan mòn. M te pran Loud, Loud la li menm, se Loud ap vin nan lakou a kounye a la. M te oblije fè sa, se jis pou m te ka evite yon deran. Kamera papa, yon kamera nan mouda m. Oh! Sa k fèt la chèf? Apa w nan peyi a papa? Bon, bon m rele w ou pa reponn telefòn mwen pou kisa? Ah monchè, desann machin nan papa. Ou nan peyi a. Depi maten m ap tann ou la wi menn. Depi a kilè la? Depi a kilè la? Bon m rele w ou pa, ou di m wap vini. Depi ki jou nan peyi a la? Depi ki jou? Yè m vini, yè m vini. Yè w vin la? Gade papa misye vin yon bèl machin li fre mesye. Ah monchè bon, kisa w vle m fè? Yo kòman dèyè a ye? Bon dèyè anfòm, ou konprann. Pa gen pwoblèm. New York se New York. Yo pa vin di m bagay paske yo toujou di depi dyaspora antre, se pwoblèm yo vin bay nan peyi a. Pa vin di w vin la papa. Bèl machin, byen fre pou vin bay pwoblèm nan peyi a non papa. Bon pou dat depi maten m rele w. Men tande non, desann non papa, fò n al bwè de byè menn. Desann m al bwè. W ap peye? Hein? W ap peye? Ah monchè! Ou pa ka dyaspora menm. Vin nan gwosè machin sa ou di nou menm. Enben ok, ok. Bon m ap desann. Desann Menm de byè fò achte pou mwen. Ah monchè mwen vini. M ap ba w kès byè monchè. Bon gade. Yon ti moun pa ka anbrase menm. Bon pi gwo pase m, bon pi gwo pase m. Pa vin ban pwoblèm nan peyi a, ou pa wè peyi a bon pi gwo pase m. Non. Ou menm gwo sa menm. Sa k pase ankò? Nou koze fò, fò ta bwè de byè non. W ap peye, pa gen pwoblèm. M ap peye monchè. Lè dyaspora. Pa rele m dyaspora, pa rele m. Pa rele m dyaspora. Hey, m sezi w nan kay la. Kòman w ye? Sa va? Gade. Mwen menm tou. Gade yo, gade. Sa Chilia kote w pran wi. Sa kote w pran wi. Nou chak gen youn. Nou chak gen. Sa chèch menm jan ak papa li. Wi, sa li. Sa gwo menm jan ak manman. Ou pa wè sa. E mwen. Sa tèlman valè anpil. Sexy menm jan avè nou. Bon, Ou pran ti kal pou mwen, ti kal pou papa w, ou pale. Men, ti kal pou mwen, ti kal pou mwen. Chilia, pa gen anyen pran nan wè. Kòman pa ka kanpe pou chita papa? Kòman, Tòti pa gen anyen pran nan ou? Non, non. Kòman li pa pito? Nou fè ti, nou lage dan maten, se mwen ki granmoun. Bon, e pa n ap mete maranm atè. Non, ou konnen. E pa n ap fese maranm atè. Non, ou konnen. Li nan kokonbwèt la toujou. Mezanmi papa. Chè wè se Ou pa frape cheri. Non, jenou an m gen la, gen lè dlo a ka soti ladan wi, Pa vin tiye l pou mwen non. Bon, e m te vle nou te fè yon ti chita, m pale avè nou, sa se yon dènye konsantrasyon m ap fè avè nou la. Paske kay la kounye a la, yon lòt jan. M toujou ap pale Silia, lè w gen yon fanmi, fò w konn kòman pou jere fanmi lan. Jezi! Paske moun ki te ban nou plis pwoblèm, se ti tòti a, men m kòmanse ap konprann yo. Kounye a Silia, jan w di la, di a ogmante. Men m pa konn ki moun pou m rele. Se Lisa Production te konn bakòp mwen lontan kòm granmoun, bon kounye a m pa konnen. Men Doktè Patrick la fò l ka ede m kanmenm. Kanmenm, Fò l ka ede nou. Wi. Paske fò nou di Taïna vini nan kay la ankò, diri a ogmante. Ogmante. Li te konn ban m yon ti ka, fò li degaje epi ta ban m menm yon 5 ti ka kounye a. Paske Taïna mwen di ti ka. Wi. Enben sa pa anyen sa. Sa w konnen n ap fè? Nou ap jis an. Sa n ap di sou mwen la? Waw, non pa. Tòti mwen k ap kale je a. Gade tòti pou mwen. Gade, e. Loud te nan kay la la. Sa m di Loud se sa. M poko menm pipi, Loud pran pipi a la l jete l. Ou, se la w lide w di w pou jete yon ti pipi pou mwen, dèfwa menm ou vire kite l, li moute gwo odè nan kay la tankou se pwazon Sendomeng, se lè w wè l ap dekonpoze kay la ou al jete. Loud m poko menm fin pipi, li pran ti pipi a la l jete pou mwen, ou pa vin deranje nan kay la la. Anvan e pa de w nan tòti k ap plede fè makak devan m, mwen l ap fè m pè la. Bon, e tòti a menm, e kounye a, Avwe zòt wi chèf la. Ha!